Kòm yo te toujou ap dekouraje lapolis nan travay yo, donk nou menm ki nan jenès la nou toujou ap ankouraje yo. Enben sa se gwo kout filè lapolis fè. Sa se minisyon bandi yo e t ap pote vini. Ou konprann? Bravo lapolis nasyonal Dayiti, espesyalman polisye nou yo Gonayiv. Bravo IDMO, bravo BI. Ok bravo komisè jis bravo komisè jeudi donk sa nap gade la yo se sa nou wè yo e kòm sot pou kòm sot moutre nou machin yo deja ebyen sa nap gade la yo se sak ta pral touye polisye sak ta pral touye jounalis ou menm ki santi ou pa enplike nan dosye kidnaping nan bwa kale a jan wèl kòmanse Gonayiv la la na prale long play e son leson wi. Pou tout chèf gang ki panse kòmsi w ka site non polisye, ou ka site non moun k ap goumen nan videyo. Bwa kale l ye tonton Adle mitan pra jenès la. Kòm yo te toujou ap dekouraje lapolis nan travay yo, donk nou menm ki nan jenès la nou toujou ap ankouraje yo. Enben sa se gwo kout filè lapolis fè. Sa se minisyon bandi yo e t ap pote vini. Ou konprann? Bravo lapolis nasyonal Dayiti, espesyalman polisye nou yo Gonayiv. Bravo IDMO, bravo BI. Ok. Bravo komisè Jis, bravo komisè Jeudi. Donk sa n ap gade la yo, se sa nou wè yo. E kòm sot moutre nou machin yo deja, enben sa n ap gade la yo, se sa k ta pral touye polisye, sa k ta pral touye jounalis, ou menm ki santi w pa enplike nan dosye kidnaping nan, Bwa Kale a, jan w wè l kòmanse Gonayiv la la, n ap prale long play. E s on leson wi, pou tout chèf gang ki panse kòmsi w ka site non polisye, ou ka site non moun k ap goumen nan videyo. Bwa Kale l ye tonton Adle mitan pra jenès la.